Kounye a, ban m pale ak polisye, frè m yo, frè dam mwen yo. Mesye, èske se mwen ki pa bon? Jan nou wè y ap itilize nou an, se konsa yo te konn fè m, mete m devan, jiskaske wo grade nan pnh la, plis Pierre Espérance ak Marie Yolène Gilles echwe m pou rezon politik. Anpil nan nou mesye, nan lapolis la echwe deja. San nou poko menm konn sa menm. Lè m mouri, fomi a ban m nouvèl. Mesye, frè dam mwen yo, ann pa kite moun itilize nou pou zafè pèsonèl yo. Kont mwen. Nenpòt sa k ka rive, nou frè m deja. E n ap rete frè m pou lavi. Mesye, se avè nou m te ye, m pase 14 an nan enstitisyon an avèk nou. M pase 14 an kote ke m ap moute menm machin avè nou, m ap manje menm manje avèk nou, m ap pran menm imilyasyon avèk nou. E sa k fè m konn tout imilyasyon ke n ap sibi. M konnen gen anpil nan nou k pa ka peye kay. M konnen gen anpil nan nou e ke ki pa ka voye pitit nou lekòl. M konnen anpil nan nou, mesye, ki chaje pwoblèm menm jan avè m. Mesye, sa nou wè m viktim de li jodi a, nou tout nou ka viktim de li. Nou konnen gen yon pakèt bagay ke y ap repwoche m se manti, mesye. Nou konnen trè byen gen bagay y ap di sou mwen, mesye. Se pou rezon politik, se pou yo ka detwi m pa rapò avèk pozisyon politik ke m pran jodi a ki fè moun sa yo ap detwi m, mesye. Mesye, nou konnen trè byen se Pierre Espérance a Marie Yolène Gilles ki fè rapò tèt anba sou mwen, ki mete m kote m ye an. Mesye batay map fè a se yon batay pou m wè mesye, pou nou menm kòm polisye nou kapab benefisye l. Gen anpil nèg pou rezon politik, gen anpil nèg pou rezon pèsonèl ki gen pwoblèm avè m, ki ka ap soulve nou kont mwen, ki ka ap fè nou rayi m. Men mesye batay map fè a se batay pa nou mesye. Paske m fè 14 an avè nou. M konn tout pwoblèm nou, m konn tout sa nap sibi.